Chers amis auditeurs, n ap di nou byenvini sou Motivasyon, chanèl ki toujou la pou enfòme nou, ki pou konseye nou an. Ebyen, n ap di tout moun yon gwo bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè n ap koute nou an koulye a jodi a. Ebyen, n ap fè yon ti pale enpe de kidnapin. Nou konnen ann Ayiti, gen yon afè kidnapin k ap manifeste sanzarè nan peyi a. Nou wè se yon sitiyasyon ki vrèman difisil, ki lamantab, men ki bay anpil moun yon gran pè. Nou konnen kisa kidnapin nan ye. Si yo ta vle poze yon ti kesyon, c'est quoi un kidnappeur? Kisa yon kidnapè ye? Nou konnen, nou konsidere l kòm yon ravisè. Nou ka konsidere ankò kòm moun ki la pou anlve, vole. Tout mo sa yo se sont des synonymes ki vle di menm bagay. Yon kidnapè se moun ki la pou fè yon anlèvman, ki fè yon rap ou kidnapin. Se yon aksyon ki konsiste, sa vle di yo anpare moun nan oubyen yon moun pou yo detni li kont volonte li. Sa vle di lè yo pran moun nan, moun sa vin pa gen volonte ankò, paske se lòt volonte moun ki kidnapè a ki pral dirije l nan tout sans. Ou konnen lè yon moun se kidnapè, sa vle di kidnapè sa toujou mande yon ranson kontrepati. Ebyen nou wè fenomèn sa ap kraze Ayiti anpil. Nou gen le prezidan de la Repiblik Jovenel Moïse te mande pou dyaspora rantre. Men anpil nan dyaspora yo pè paske avèk kesyon kidnapin sa k ap vale teren, sa bay anpil gwo pwoblèm. Ebyen nou wè pa janm pran yon moun nou ta mande kòman yo kapab manipile kidnapè sa yo. Ki mwayen yo gen, yon mwayen ki vrèman pozitif pou kap manipile kidnapè sa yo. Mwen panse ke lapolis, daprè mwen menm, gen 10 mwayen yo te kapab manipile yo, menm si m pa ta fè alizyon a yo menm. Paske se pa nou k pou di Leta sa pou l fè. Dayè, Leta konnen tout posib li pou l mete lapè nan yon peyi. Enben, nou gade nou wè fòk nou ta gen yon mo pozitif avèk sa k ap pase nan peyi a. Paske afè kidnapin sa fòk Leta sispann. Nou mande yon sispansyon ladan l. Paske sa bay anpil moun anpil pè. Lè yo kidnape yon moun, nou wè ravisè sa yo toujou ap mande yon ranson. Yon ranson ke moun nan pa menm genyen l. Le pli souvan y ap mande si ou konnen fanmi moun nan se nan dyaspora, y ap mande 50 milyon, 50 mil dola US, y ap mande 100 mil dola US. E pou otan, moun sa pa menm ka jwenn kòb sa pou l ta konte. Menm si moun sa ta fè 10 an l ap travay, li p ap janm jwenn kòb sa vrèman. Nou konnen Etazini se yon peyi bil. Moun nan gen telefòn pou l peye, li gen kay pou l peye, l ap peye fatra, l ap peye sesi, l ap peye sela, fò l al lopital, fò l fè yon seri de bagay. Mezanmi, moun yo pa konnen lè yon moun nan etranje, ki soufrans l ap pase pou moun ap leve granm maten nan fredi, anba ayis, pou l al travay. Gen de pafwa li pa menm ka ale, pòt pa ka ouvri, machin pa ka ouvri anba glas. Men fòk moun yo panse a sa. Ki kote pou moun yo jwenn kòb sa yo, mezanmi? An nou sispann, n ap mande Leta gade si nou ka di yon mo nan bagay sa. Paske sa se yon bagay ki dwòl. Nou pa ka kite eta sa rete nan yon peyi k ap viv, yon moun ap viv nan yon peyi ki gen kidnapè konsa. Fòk nou manyen manipile yo, chache mwayen pozitif, mwayen ki pi konfòtab la pou nou kab jwenn ak kidnapè sa yo. Paske lè yo kidnape yon moun, nou konnen se pa yon jwèt li ye. Gade yon ti elèv lekòl yo kidnape, sa pase dans l'au-delà. Pa janm tande kisa yo di. Gade Eveline lè l te mouri, menm nèg politik yo te vle fè yon bagay politize l. Men poukisa ti pitit sa, jèn timoun yo pran ki anlve a, nou pa janm tande bri. Poukisa mesye politik yo tou pa politize l tou? Chache mwayen pou yo wè, pou y a jwenn yon solisyon a sa. Yo pa di anyen. Yo senpleman la pou fè dezòd. La pou bay peyi a pwoblèm. Chak pral gen yon fèt, yo kraze fèt la. Gade nou men gon fèt fen dane ki pral rive la, la Noël, se yon bagay ki bèl anpil lè w an Ayiti pou w ap pase Nwèl. Se pi ki bèl bagay, ki mèvèy. Men mentnan nou ta renmen Ayiti ta retounen nan eta l ankò pou l kab jwenn, nou kab jwenn yon bon Nwèl ankò. Ebyen, n ap mande responsab yo chache yon mwayen pozitif pou nou ka kraze kesyon kidnapin sa. E si nou fè sa, nou kwè Bondye ap beni nou e pèp la va gen yon, pèp la pa va gen anvi, va gen angouman pou yo fete fèt yo. E tout moun ki, tout dyaspora ki ta vle vini nan peyi yo pou yo vin fete, lè sa, se va yon gran jwa pou yo vini. Y ap vini avèk kè jwa, yon kè ki byen ouvè pou y a vin manifeste kontantman yo nan peyi Ayiti cheri, Ayiti Toma ke nou genyen an. Mèsi. Enben, avèk mo sa yo n ap rete. Pa bliye, kowonaviris la toujou egziste, l ap vale teren. Toujou lave men nou avèk di savon lave, avèk yon ti dlo tyèd. Pwoteje nou, mete kach nen nou pou pwoteje nou, youn pwoteje lòt. Paske li toujou egziste. Pa di non, pa gen anyen vre. Nou wè se Bondye k ap pwoteje peyi nou an. Ebyen, mèsi. N ap di tout kidnapè, fè yon ti rantre nan kalm. Ba yon ti silans. Paske nou rive nan epòk Nowèl, se lè sa pou n ap koute bèl ti chanson Nowèl nan zòrèy nou. Lè nou konn ap koute yon ti Étincelle de l'Évangile, Rigaud Duvernay, le grand pilier haïtien, chantè sa te konn chante byen. Lè konn ap fè concours de Noël. Mezanmi ba yon chans, silvouplè. Si nou bay peyi a yon chans, nou kwè tout bagay va mache selon volonte Bondye. Mèsi byen. Pa bliye aktive ti klòch la, mete l sou tout. Pataje videyo a avèk zanmi. Abòne nou. Spesyalman pou lè pwochen videyo va soti, nou va jwenn yo.